Bondye beni w frè m ak sè m yo, mwen kontan pou m avèk ou, pou m kapab pataje yon grenn vèsè avèk ou. Alò, m espere ke ou tande l avèk atansyon, dakò? An nou wè kisa l di nan Women chapit 13, vèsè 8. Li di konsa, Pa fè dèt lakay pèsòn. Sèl dèt nou genyen se pou nou yonn renmen lòt. Moun ki renmen frè parèy li, li fè tout sa lalwa mande. Waw! Lapawòl Bondye ap esplike yon bagay la frè m ak sè m. Se pa pou nenpòt moun, men se pou mwen menm avè w k ap sèvi Bondye. Donk, Labib ap di, mwen menm avè w, nou sipoze gen renmen k ap degaje nan kè nou pou frè ki bò kote nou an, pou sè ki bò kote nou an. Paske pa bliye, si Jezi Kris pa t renmen nou, li pa t ap asèpte vin mouri pou mwen menm avè w. E se paske l te renmen nou ki fè l asèpte mouri. E se menm jan pawòl Bondye ap di, ebyen mwen menm avè w, lè nou vin asèpte Jezi, ebyen nou sipoze viv avèk renmen sa a. Se pou nou aprann renmen frè parèy nou, aprann renmen sè parèy nou. Ou pa ka kretyen pou w ap viv epi lè w gade ou gen yon gwo boul nan kè w pou frè ki bò kote w la, oubyen sè ki bò kote w la. Non. Si w se yon moun konsa, ou dwe repanse lavi w, paske levrè kretyen an, li bezwen yon grenn bagay, ki se renmen. Wi. 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Mais les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses devenues nouvelles. M pa ka, lè m t ap viv nan mond lan, m pa t renmen, m pa t gen lanmou sa. Men lè m vin jwenn avèk Jezi Kris, ki se renmen, ebyen fò l ka degaje nan mwen. Sa vle di, nou pa ka lè nou te nan mond lan, lè n te payen, nou t ap viv san prezans Bondye. Nou te ka fè sa nou vle, men lè nou vin jwenn avèk Jezi Kris, se yon lòt bagay, zanmi m. Donk, Labib ap di, se pou nou aprann renmen frè parèy nou. Konprann? Wi. Pa fèt pou genyen rankin, pa fèt pou genyen jalouzi, pa fèt pou genyen gwo lide nan mitan nou. Men se pou nou aprann renmen. Se pou nou aprann viv avèk lanmou fratènèl pou frè nou yo. Se sa Labib di. Alò m te kontan pou m te pote ti konsèy la pou ou. Si w renmen l, ou va pataje l a yon zanmi. Ou va kite yon like e ou va abòne jis pou ankouraje travay sa a. Mèsi, se te zanmi w. Que Dieu vous bénisse.